Yeah, sa k ap fèt, sa k ap fèt, non pa m se Jouven Joseph, m ansanm avèk Boss Watson, m ansanm avèk vis prezidan nou ki se Moïse Prevenel. Videyo sa nou fè l nan objektif pou nou di w mèsi. Mèsi paske ou menm ki toujou la ansanm avèk nou. Mèsi ou menm ki toujou sipòte nou. Pa gen bagay ki fè kè w plis kontan lè w wè w gen rèv ou de jou an jou k ap avanse, ou wè de jou an jou k ap pwogrese. Se sa n te toujou reve, fè Jiròji 509 tounen yon gran fanmi. M p ap pale anpil, kite m kite lòt mesye yo ansanm avèk mwen. Ah, nou konn sa li ye deja, men mwen, e kisa m vin mande nou, non pa m se Watson, nou konnen tout sa pou nou fè se kontinye gad videyo epi pataje yo avèk zanmi nou, fanmi nou, fanmi fanmi nou, fè yo pataje yo epi pou tout bagay kontinye mache nòmalman epi se pou nou n ap travay. Yow, yow, yow! Pa gen 2 mesaj, pa gen 3 mesaj. Se tout sa mesye yo gentan di la, m pa bezwen fè ni pale anpil. M ap sèlman rete pou m di mèsi, kòm nou konnen deja, nou p ap janm sispann remèsye nou. Mèsi pou sipò nou, mèsi pou tout sa nou fè e pou tout sa nou pral kontinye ede nou pataje videyo yo, like, konprann, e sa li ye, Joji 509, se pou nou, se pou mwen, se pou nou tout. Menm jan nou kòmanse deja pou nou fè nou yon gran fanmi, ann kontinye, epi. Joji nan men nou. Pa bliye, pa bliye, n ap di moun yo avan n ale, sou Facebook lan se JRJ 509 Production, sou Instagram nan se JRJ 509 Production, sou YouTube lan se Jouvens JVJ. Epi, baw!